Salut tout zanmi yo, kòman nou ye? Mwen swete nou tout anfòm avèk Jezi. Jodi a mwen pote 19 konpayi pou nou. 19 konpayi ki bezwen moun pou travay. Mèsi a tout abòne m yo. Mèsi a tout zanmi yo ki konekte avèk nou. Si ou ta bezwen yon travay, toujou tcheke paj la. N ap toujou fè w konnen ki konpayi k ap pran moun. Ou menm ou prale nan telefòn ou, ou prale nan adrès ke nou ba ou nan app. Lè w fin gen non konpayi an, w ap fè rechèch pou gen telefòn konpayi an, pou gen adrès li, pou gen email li. E w ap jwenn tout bagay sa yo sou entènèt la. Ok? Si w bezwen yon telefòn, trè enpòtan. Si w pa gen, ou prete yon telefòn nan men yon zanmi. Ok? Anvan mwen rantre nan non 19 konpayi sa yo, pa bliye si w wè ti plis la sou non m, tanpri peze ti plis la, sa vle di w poko abòne. Si w te abòne, ou still wè ti plis la, sa vle di sistèm nan te dezabòne w, ou bezwen repeze ti plis la ankò. Ok? Si w renmen videyo m yo, peze ti kè a, fè li wouj, depi w wè l wouj, w ap wè souri sou lèv mwen. Pa bliye mete videyo a nan favorites, peze ti bouton kare a, fè l vin jòn, pou w ka retounen ladan li lè ou bezwen. An avan, 19 konpayi ki bezwen moun pou travay. E nou genyen Best Care. Best Care, se yon agency li ye ki l ap ba w kou PCA, l ap ba w kou HHA, epi l ap ba w travay ankò. Ok? E si w ta yon RN, ou ta bezwen yon travay, ou poko ka jwenn, w ap tcheke Best Care, w ap email rezime w ba yo, m ap ba w rezime a, m ap ba w adrès kote pou w voye rezime a, epi w ap gen kontak ansanm avèk yo. Yo, kòm mwen di w, y ap ba w kou PCA a, y ap ba w kou HHA a, epi y ap ba w travay, w ap gen vacation, w ap gen sick day, tout bagay. Ok? W ap kontakte yo pou w kapab fè sa. Yo gen ofis yo nan Hempstead, nan Levittown, nan Forest Hill, nan Staten Island, nan Bay Shore, nan Queens, nan Brooklyn, nan Manhattan, nan Westchester, gon zanmi Westchester ki t ap mande m ki kote k ap bay travay. E tcheke konpayi sa. Ou te mèt gason, ou gen dwa aprann HHA a, ou gen dwa aprann PCA a, menm si se gason ou ye. Ou kòmanse travay, fè ti kòb ou toujou. Ban m wè. Kote pou ale pou fill out aplikasyon, se nan recruitment@bestcare.com. recruitment@bestcare.com. Se la tou, e RN yo ka voye rezime yo. Ok, ok, zanmi m yo. So, trè enpòtan, konpayi sa tou, li gen kote ki pale kreyòl, gen kote ki pale kreyòl, si w pa tèlman fò nan anglè a, li ka voye yon kote ki pale kreyòl pou al travay. Ok? Nimewo 2, nou gen FCP, ki bezwen yon live-in caregiver, li bezwen yon CNA, HHA, li menm li nan Orange, New Jersey. Ok? Ou prale nan Simply Hired pou fill out aplikasyon an. Salary a se 58 000 dola pa ane. Nimewo 3, nou gen Alvita Care. Li menm li se nan Howell Township, New Jersey. Yo bezwen HHA avèk PCA. Ou prale nan salutemyjob.com pou kapab fill out aplikasyon. Ok, y ap peye antre 8 a 20 dola pa è. Nimewo 4, nou gen Home Care Pulse. Yo bezwen HCP avèk HHA. Yo menm, yo bay training nan tou. Sa se nan Miami, Florida ke li ye. Non an se Home Care Pulse. Nimewo 5, nou gen snagajob.com. Li bezwen HHA. Se nan ankò Miami, Florida. Ou pral nan snagajob.com pou jwenn, pou fè aplikasyon. Nimewo 6, nou genyen Medline. Li bezwen yon maintenance mechanic. Se nan Miami, Florida li ye, y ap peye 23 dola pa è. Ou pral nan medlinetalent.net pou fill out aplikasyon an. Nimewo 7, nou gen Nomad ki nan Miami, Florida. Li bezwen yon travel radiologist technician. Y ap peye 2051 dola pa semèn. Ok, nou pral nan Nomad, nomad.com pou fill out aplikasyon an. Nimewo 8, nou gen Bloomingdale ki bezwen sales associates. Ankò se nan Miami, Florida. Y ap peye ant 15 a 20 dola pa è. Nimewo 9, nou gen Houston Methodist Hospital. Lopital sa se Miami li te ye, li move l ale Houston. Yo bezwen RN. E y ap peye competitive salary. Nimewo 10, number 10, nou gen Health Trust ki nan Orlando, Florida, ki bezwen RN nan emergency department. Y ap peye ant 44 000 dola e 52 000 dola pa ane. Nou gen nimewo 11, se NM Nurses ki nan Orlando, Florida. Yo bezwen nurse, RN, y ap peye ant 34 e 41 dola pa è. Nou gen number 12, se DoorDash ki bezwen restaurant delivery driver ki nan Tampa, Florida. Ok. Y ap peye ant 1500 e 2000 dola pa semèn. Nou gen, ou prale nan DoorDash, DoorDash.com pou ou kapab fè aplikasyon, ok? Nou gen number 13, se Walmart. Yo bezwen yon online order filler. Se nan Tampa, Florida, sa w ap travay, ou ka travay lakay ou, ok? Ou pral nan Walmart, ou pral nan storejobs.walmart.com pou kapab fè aplikasyon. Nimewo 14, nou gen yon job pou security officer, se Signal Tampa, nan Tampa, Florida, y ap peye 15 dola pa è. Ou pral nan jobtocareers.com pou fill aplikasyon. Number 15, nou gen FedEx ki bezwen moun pou warehouse, y ap peye 16 dola 20 pa è. Ou pral nan jobstocareer.com pou fill out aplikasyon. Number 16, nou bezwen yon assistant machine operator. Sa se nan Ohio li ye. E no experience necessary. Ok, 17, let's see. Gen yon email marketing jobs ke ou kapab fè at home. Sa se nan Ohio li ye. Number 18, ou gen food pickup delivery driver ki nan Boston, Massachusetts.